mande. Te mande baz. Ok la zanmi. Sa tèlman rive m, m pa gen manman, m pa gen papa. Oh, te mande wi. Sa fè m tris, m pa gen moun pou m ba m di bòn fèt. Ni mwen tou wi. M pa gen manman, m pa gen papa, sèl papa m genyen. Ou bon gen sèl papa, mwen m pa gen menm. Jodi a e fèt demen. M anvi di manman m bòn fèt, manman m mouri. Mwen menm la tou, e de kado m pral bay papa m la, de grenn mango wi. Ou bon gen de grenn mango, papa m pa gen moun menm. Sa fè m tris non la, m santi m pou kò m. Mwen baz ann al non. N ale, gon ti fèt anba la, nou pral amize nou. Bon men ann ale. M pa ta ka ale non. M pa pran rad sa yo non. Travay latè se bèl bagay. Gad gwosè pye manyòk. Sa fre, wi. Lòt bagay la pran tè. Ap manje manyòk. Kòman ki pa travay? Se vakabon ye. Travay latè menm. Gad gwosè manyòk la byen byen. Fè val pral manje manyòk. Se pa jodi an voye ti bwa la, ou pa janm genyen. Se sa, e sa m rayi avè l la. Se pa jodi an non voye timoun. Gen manyòk sa yo la, an men kèk bout manyòk pou manje. Li pa janm vini, li konnen m pa ka fouye tè. Sima, kote w te ye? Se pa jodi a m voye w, kote w te ye? Mwen wè tout moun ap di manman yo bòn fèt pa sa nou menm gen. M pa gen manman. Jodi a e fèt manman? Wi. Monchè. Se sa m pote pou ou, bòn fèt wi pa. Ou pote bannann pou papa w? Wi. Jan m renmen manje bannann. Bannann ou pot pou mwen. Ban m wè, genlè yo bon. Yo bon wi. Wè. Manman w te mouri nan yon aksidan machin. Jodi a m bliye se fèt manman. Alò pote sa pou papa w. Papa w renmen bannann. Mèsi anpil gason m. Ou wè ou menm, ke Bondye.